Mesye, m pa ka wè pou m ap tann se lè nèg la mouri pou m di l sa. Kote kredi a dou, bay li. Mwen gen anpil nèg ki gen foli fashion, tankou lè w pran Medi Enposib, gen foli fashion nan met yon seri de fatra sou li. Lè w pran, e, kòman lòt nonm la rele ankò, Chalen Bato, ki gen foli Michael Jackson k ap mete fatra, yon seri de fatra ki gen foli fashion. Monchè lè w ap gade Wid, se yon nèg ki pa fè kòb nan game nan, men k abiye chè. M pa ka di w kiyès ki dèyè l, men l abiye chè. M pa konn si se Chinatown achte yo, but l abiye chè. Nan konpa m te ka di w, Wid se nèg k abiye pi chè. Fè kredi a dou mesye, fò nou bay li. Ti jèn nan fre vre. Menm lè, men ase, Wid pa ka di m se nan mizik li fè kòb pou l achte rad sa yo. Swa li gon fanm ou li gon sponsor. But anyway, e li k pi fre nan konpa. Tout nèg wè k ap pran pòz gen foli fashion. Tout se kaka k ap fèt. Ou konn pastè Joe lòm fòkè an bò pa blese. Kèt manman nou. Medjy enposib pou yon fatra. Tout rad granmoun met sou li. M tande se fashion. E Chalen Bato pou yon bagay la met sou li gen foli Michael Jackson. Nèg ki te kenbe l la e sou djòl li te kite l tonbe. Antoulèka Wid. M pa konn si se Chinatown ou abiye, men ou fre. Nan konpa la mesye pran nòt mesye. I fre. I pa fè kòb wi, men i fre.